Doktè pèdi yon timoun 9 mwa avèk dwèt li. Manman timoun nan al avèk timoun nan lopital, doktè a pran pitit la nan men manman an, li di manman an retire rad sou pitit la. Pitit la sou kabann lopital, li di manman an retire rad sou pitit la pou l ka gade sa pitit la genyen. Apre sa l fè manman an soti, epi doktè a mete gan nan men l, li foure dwèt nan vajen ti pitit la ki gen 9 mwa sèlman. Li pèdi pitit la. Apre yon ti tan, li di manman an leve pitit la ale lakay ou avè l. Doktè a pèdi vijinite timoun nan, 9 mwa sèlman. Doktè a rele Dèdèl Dezimon. Ann tande manman an k t ap pale nan radyo Karayib. Yon bebe ki genyen 9 mwa, mwen ale kay doktè avè bebe. Pandan se tan mwen ale kay doktè avè bebe, mwen fè tout egzamen pou bebe. Epi aprè sa, doktè a vin rele m, m rantre nan sal avèk bebe. Lè mwen rive nan sal avèk bebe, epi doktè a di m kisa bebe genyen. M di a, e pa anyen non bebe genyen, sof ke mwen bebe gon ti malèz lè l ap pipi. Li di ebyen oke, pa gen pwoblèm. Li di retire rad sou bebe a pou mwen madam. Epi m retire rad sou bebe a, epi m met bebe a kouche, epi m te kanpe bò tèt bebe a. Li di madam ou mèt al chita wi. Epi vrèman vre m al chita. Aprè sa mwen wè l pran 2 gan li mete nan men l. Pandan l mete gan yo nan men l, li di l pral obsève bebe. M di dakò. Epi m chita, kote l mete m chita, m tou ap gwa bebe. Epi pandan m ap gwa bebe, epi m wè bebe fon sèl kri. Bebe kriye. Epi m kanpe m di woy dòk sa l gen la? Li di anyen madam. M di men non doktè. M wè bebe kriye fò ta di m sa l genyen, li di madam anyen mete rad sou pitit ou al avè l. Men gan mwen te wè nan men l lan, mwen wè gan gen san ladan l. Epi m di men non doktè ou te met gan mwen pa t wè san ladan l, kòman fè kounye a mwen wè san nan gan e bebe ap kriye? Li di non madam epi l ap bouskile m madam sòti pitit ou pa gen anyen. Epi m pete anmwe. Kounye a pandan mwen rele anmwe, epi gen yon mis ki vin parèt li di sa k gen la? M di mis la gade epi m pran pitit la m ouvri chouchoun li m di mis gade. Li di wouch madam doktè a gaspiye pitit ou a. Epi mwen kontinye rele anmwe, lòt moun vin parèt. Pandan lòt moun vin parèt, pil bri pale anpil, epi doktè a di non se pa vre, se pa anyen. M di mwen menm m pa di w anyen non, sof ke mwen rantre la m fè tout egzamen avèk pitit mwen, pitit mwen pa gen anyen, men kounye a mwen wè chouchoun pitit mwen gen san w ap di m kot san sa. Men kisa k pase egzakteman? Bon, finalman sa k pase? Apre sa, li te vin rele direktè lopital la. Apre yon nonb de tan, li te vin parèt, lè l vini, li di, Madam, sa k pase? M eksplike, m di, men kòman, men kòman, men kòman. Li di, Èske w gen prèv de sa? M di, Wi, mwen gen prèv. Li di, Ki kote sa te pase? Epi m rantre nan sal kote doktè a te rantre ansanm avèk mwen an, mwen di, Men ki kote? Epi vrèman vre, lè l gade nan ti poubèl ki kote doktè a, li wè gan gen kras san ladan l, li wè koton bebe a pase nan chouchoun pitit la, epi l ap bouskile m pou l mete m deyò avèk pitit la nan men m, li wè, li di, O! Tèt chaje! Epi aprè sa, li rele yon lòt mis, li di, Vini pou nou obsève bebe a. Vrèman vre, direktè lopital la vini, li gade bebe a, li di, Wouch, tout bagay fèt vrèman. Kounye a la menm, epi bebe ap kriye pou le moman tou, bebe tou gen yon fyèv ki monte sou li, bebe tou gen yon vomisman an plas, bebe ap tranble, epi li ban m medikaman mwen bay bebe. Kounye a li di, madam, fòk ou yon jinekològ touswit. M di, e vre? Li di m wi. M di, ebyen pa gen pwoblèm. Kounye a li di m konsa, fòk ou al Ansapit. M di m pa gen pwoblèm. Kounye a la menm, sa pase nan 23, 24, mwen monte, m ale Ansapit. M prete yon machin, m ale Ansapit. Lè m rive vrèman, m wè yon jinekològ. Jinekològ la gade bebe, nòmalman l obsève, li di m tout bagay fèt. Ki sa k fèt la? Sa vle di doktè a gaspiye pitit la avèk dwèt li. Kounye a la menm, epi li fè, li kontwole bebe a. Apre sa, li ban m fè yon egzamen pou bebe. M di kèt, machin nan se frete m frete l, m al pale a chofè a. Chofè a di a m p ap ka dòmi. M ap fò m ale lakay mwen. M di ebyen oke, mwen retounen kote doktè a ankò, mwen di doktè, se yon machin mwen frete, men chofè a di l p ap ka dòmi. Li di ebyen pa gen pwoblèm madam, paske m konn mwayen an pa fasil, ou mèt ale, lòt egzamen ou pral fè l kote bebe te viktim nan. Vrèman vre, m desann kote bebe te viktim nan, m ale fè egzamen an. Pandan m fin fè egzamen an, doktè a, direktè lopital la di m fòk mwen vote l bay doktè a. M di pa gen pwoblèm. Men se pandan ke m ap sòti lopital la. Epi se konsa m wè yon bakòp idmo chaje. Idmo ladan l pase. Epi m te ansanm avèk mari m. M di cheri, èske se pa doktè a yo pral chèche? Li di a m pa konnen non. M di an nou ale nan komisarya. Paske aprè bri a, te gen anpil tan ki te vin pase, te gen 2 polisye ki te vin pran doktè a, yo monte nan komisarya avè l. Kounye a la menm, epi aprè sa, nou monte vrèman tchòt kote doktè a te ye a. Lè nou rive, nou wè se doktè a yo vin chèche. Kounye a, nou di non, doktè a pa ka ale san konsantman nou konsa. Bebe a ap soufri, fòk nou te chèche swen pou bebe a avan. pou m te kapab retounen nan komisarya. Kounye a, komisè a di, pa gen pwoblèm, se komisè Jakmèl la ki voye chèche doktè a, nou menm pou nou degaje nou pou nou desann Jakmèl. Vrèman vre nan dimanch, m ale Jakmèl. Lè mwen rive Jakmèl, nan lendi, mwen ale nan pakè. Lè m rive pakè, mwen jwenn doktè a pakè. Aprè sa, komisè a vin rele nou, nou rantre. Lè nou rantre, li fè m pale, li fin fè doktè a pale. Aprè sa, li di, bon, mwen menm, mwen chwazi lage doktè a pwovizwaman. Ni komisè a pa mande m oken prèv, li pa mande madanm kot sètifika ke doktè ba ou ki pwouve ke sa fèt, li pa mande m anyen ankò ditou, ditou. Li jis di, mwen menm, mwen lage doktè a pwovizwaman, mwen gen ankèt pou m mennen, si sa se verite, madam ya retounen rele w ankò. Sa vle di doktè a libere? Wi, doktè a libere. Sa gen yon mwa la, e m ta tout prèv mwen nan men m, tout afè m nan men m. Bebe a te tou nan men m tou. Mwen gen yon mwa la, mwen pa janm gen okenn ankèt ki mennen, pa gen anyen k di. Kounye a, se sa k fè mwen menm m pran chemen radyo pou m mande pou yo ede m nan ka sa. Donk, koulye a, ou bezwen kisa egzakteman kòm èd? Mwen menm mwen bezwen jistis pou pitit mwen, yon bebe 9 mwa, se kay doktè m mennen l. M pa panse yon bagay te ka rive konsa. Jis se jistis mwen bezwen pou pitit mwen menm. E kòman bebe ye pou koulye a? Bon, m te kapab di w depi lè sa tou bebe pa tèlman pòte l byen. Li pa byen manje, li pa byen bwè, ou konprann sa m di w la, li pa tèlman nan kab li jan l ta sipoze, jan l te ye deja. Ok. Raple nou non, kisa bebe te soufri, ki maladi l te genyen? Poukisa w te Bon, bebe pa t gen maladi, sof ke jan m di w la, bebe, jan mwen wè bebe a, kòmsi se yon kanal brile bebe genyen, lè bebe ap pipi, li yon ti jan, gon ti doulè pou l pipi. Men se pa pou di se pipi l pa ka pipi, li gen ti doulè, ou konnen, m gen 4 pitit fi. M konn timoun byen. Lè l ap pipi m wè lè pou l pipi a gon ti doulè. E sa k fè m te mennen bebe kay doktè. Bebe pa t gen anyen ankò. Dakò. Enben, dakò, mèsi anpil, madam. Wi, m ap mande pou yo ede m nan ka sa, paske mwen menm sèlman m pa ka jere ka sa pou kont mwen, paske jan komisè a fè l la li menm, li jis lage doktè a, m pa konn nan ki rezon, nan ki kontèks, pou ki rezon, paske m panse yon bagay konsa pase, doktè a te gen dwa toujou nan gadavi oubyen kèlkeswa kote yo te kapab mete l la, men l pa t ap ka deyò. Konprann? Mwen panse doktè a pa t ap ka deyò. Dakò. Sa vle di mwen menm mwen mande jistis pou pitit mwen an.